Hello guys, sa kap fèt, sa kap fèt? Mwen di bonjour, bonswa, sa depan nan lè w pral gade videyo an. Jodi a m tounen back avèk yon lòt videyo pou nou mes amours. Jodi a mwen pote yon remèd natirèl pou nou. Kòm nou konstate nou tande vwa sa, nou konn vwa sa deja, nou abitye avèk vwa. E m di nou mèsi a chak moun ki abòne ansanm avèk chanèl lan, ki toujou banm yon bon kòmantè e ki toujou felisite m, mwen di w yon gran mèsi. Jodi a, ki remèd mwen pote pou nou? Mwen pote yon remèd natirèl ki vrèman bon e pou anpil medam, sitou pou mesye yo tou, e ki gen yon bagay ki konn leve sou yo, ki dèfwa moun yo konn di mak pitit, e gen moun ki di e vejeti. Ok Vèjeti ok yo toujou di ki leve sou moun nan dèfwa fi sa konn anvi al benyen nan lamè li pa kapab li wont paske lè tout kò gen vètij sa yo yo pa bèl ditou dèfwa ou gen dwa wè moun nan genyen l dèyè janm li li genyen l nan ponyèt li e li genyen l sou tete l tout sa men jodi a m pote yon solisyon pou ou E dèfwa menm yon ti bagay kout ou konn anvi mete, ou pa ka mete l akoz e mak pitit yo parèt, yo fè lèd. Men jodi a m pote yon solisyon pou ou. Ok mes amours, nou kapab wè imaj yo, men m pral esplike nou kòman nou pral itilize yo mes amours. Ok? Men ki engredyan w ap bezwen. W ap bezwen yon grenn zaboka, yon ti siwo myèl, epi kèlke grenn sitwon. Nou kapab wè imaj la. Yon grenn zaboka, grenn sa k anndan zaboka. Se pa sa ke ou manje a non, grenn nan. Yon ti siwo myèl, epi kèlke grenn sitwon. W ap graje grenn zaboka a, atansyon! Se pa pati w konn manje jan ke m sot di nou an non, ok. Lè w fin graje l, w ap melanje l avèk siwo myèl la epi w ap pire sitwon ladan l. L ap vin ba ou yon melanj ki molas, trè molas, ok. Epi pran yon gan, ok, pa fè l avèk men w. Pran yon gan, w ap pase l kote ou gen mak pitit yo, w ap kite l fè minimòm 30 minit apre ou benyen ak yon dlo tyèd, ok mes amours, pa dlo frèt, dlo tyèd, ok. Dlo a pa dwe twò cho ni two frèt. W ap fè sa 2 a 3, 4 fwa chak semèn, jis tout mak yo efase konsa. W ap kapab itilize plan nou rele lalwa. Ok, li amè anpil. W ap jis kale lalwa a epi pati blanch lan, ok, lalwa pati blanch lan, w ap pase li sou yo pandan 3, 4 fwa nan semèn nan, ok, jis ou wè mak yo ale. Ok mes amours, ok. Remèd sa li valab ni pou fi ni pou gason. Gen anpil lòt medikaman natirèl tou ou kapab prepare pou trete mak pitit la. Ok mes amours. Ok, paske tout fanm renmen lè ti po yo swa, lè ti po yo bèl, lè gason ap manyen l, ti kò l swa, li san tach. Ok, nou kapab wè, e dèfwa tout vant moun nan konn gen mak pitit, ok, li pa bèl, ok, men jodi a m pote yon solisyon pou ou, pou ou kapab jwenn ansanm avèk li, ok, li vrèman bon, e medikaman sa ke m di w lan, li bon pou fibwòm, e li bon pou kis tou, ou kapab itilize l jan ke mwen di nou an, kòman w ap itilize l, ok, w ap pase l sou li, lè w ap pase l, w ap pran yon gan. Byen tande videyo an mes amours jan ke mwen di nou an. W ap pase l ansanm avèk yon gan. Ok, w ap fè maksimòm 30 minit avan w al benyen. Ok, avèk dlo tyèd. W ap pase l 3 a 4 fwa chak semèn. 3 a 4 fwa chak semèn. Ok mes amours. Pa itilize dlo frèt. Itilize dlo tyèd, tyèd. Pa twò cho. Ok mes amours. Lè fini tou, ou menm ki gen lalwa, pran lalwa, kale l, pran blanch lan, sa k anndan l lan, pase l sou li tou. Ok, pase l jiskaske mak pitit lan sòti. Nou pa ka di mwen pa pote e solisyon pou nou. Mwen menm tout sa ke m pote sou chanèl la, mwen toujou pote bon bagay mes amours. Mwen renmen nou anpil. M ap mande ou menm ki pral gade videyo a, sa depan kote ou pral gade l lan, pataje, abòne, ban m yon like. Ou menm ki gen yon zanmi w, kò l gen mak pitit sa yo, li toujou santi l nwi ansanm avèk li, e li pa ka mete rad ki kout, men ede l, ok. Di l konsa, e pitit, ban m di w non, al sou chanèl Mewone 2022 an, w ap jwenn medikaman sa, li vrèman efikas, li vrèman bon. Ok mes amours, mwen renmen nou anpil. E tande tout sa ke mwen di nou yo, mete yo an pratik pou nou kapab fè yo. E m konnen n ap jwenn zaboka, grenn zaboka, e m konnen n ap jwenn siwo myèl lan, n ap jwenn sitwon an, ok, graje pou graje grenn zaboka a. Ou tande mes amours? Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Ban m yon like jan ke mwen di nou an. Mwen renmen nou anpil. Tchaw tchaw!